Nou di bonswa ak tout moun aswè a. Deja, nou swete tout moun ki pral gade videyo sa aswè a, deja ou byenveni. On sèl bagay, lè w gade videyo sa, gade se yon videyo ou poko janm gade e se kounye a nou kòmanse pap vini avèk bèl bagay. Donk aswè a ap mennen yon bèl ti madanm pou nou ki ap vini salye nou e bagay tèt chaje nèt. Bagay tèt chaje nèt. Se sa k fè m te toujou sere l, m pa mete l deyò, men aswè a l deside pou l la avèk nou, pou l vin pale nou sou remèd kenèp la, se remèd sik la, e se li nou pote pou aswè a, ke madanm nan pral salye nou. Donk kounye a n ap di madam pastè, bonswa. Bonswa. Bonjou ou bonswa telespektatè de la radio Télé Mèt Fe. Se yon plèzi pou m la sou plafòm nan avèk nou aswè a. Byen, mèsi. Donk, nou swete w byenveni. Deja ou byenveni, pase jan m wè aswè a la ou fre tout bon wi. Mèsi. Eyy, tèt chaje. Donk, wi, nou ap avanse prese prese pou n kapab fè yon ti kout pale avèk madam pastè ki te viv yon eksperyans de medikaman sa a, ke ou menm ou soufri tou, li menm li te pase yon ti tan, li te soufri sik. Donk, aswè a, li avèk nou sou platfòm nan. Kòman w santi w, madam pastè? Bon, mwen byen, gras a Dye. Trè byen. Byen, byen, gras a Dye. Donk, kisa ou aswè a ou kapab pote pou moun yo kòm konsèy, pandan ou menm ou te asiste yon tèl eksperyans, m konnen ke ou te fè sik, e deja m konnen ou yon ti jan plis eksperimante ke moun ki pran yo, ki konsèy ke w kapab pote e ou menm nan eksperyans ke w te fè a? Mwen, m gen 6 an depi doktè te di m fè sik, e sik mwen te monte wo, e depi m fin bwè remèd lan, mwen gen 6 an la depi m pa gen sik lan ankò, m nòmal, m 6 manje. an, 6 an, hein? Wi, m manje sa m vle, m manje diri, mwen bwè ji e m manje tout sa m vle, gras a Dye. Ay, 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 bon, donk, sètènman, pandan 6 an, ou potko janm ale kay doktè, kòman ou? Non, pandan 6 an, m manje sa m vle, m bwè sa m vle, m pa janm al kay doktè. Waw! Bon, se kòman n ta ka di, e mentnan ki konsèy ou ta kapab pote? Men èske jodi a si w ta rive yon kote ou ta jwenn yon pye kenèp, èske w ap, ou si w ta jwenn yon moun ap koupe yon pye kenèp ou menm kisa w ap fè nan Nan? Non, m p ap asepte yo koupe pye kenèp, paske m ap pran pye kenèp la pou m konsève l, paske m konnen se yon bon remèd li ye. Yes, ebyen kounye a la mentnan sa w ap mande moun k ap koupe pye bwa, pye kenèp yo, kisa w ap mande yo pou yo fè? Pa koupe pye kenèp ankò. Pa koupe pye kenèp. Madanm pastè, bon donk kounye a la mentnan si ou ta jwenn yon moun avèk ti sa nan men l, kòman w ap konsidere l menm o mache a menm? M ap konsidere l byen. Kòm yon bagay ki gen konsekans. Kòm yon bagay ki gen konsekans. Konsekans. Bon, e n ap tande, n ap tande, e jan n ap tande a, mes bien-aimés, donk li se madanm pastè Sadrac, se premye moun ki te fè eksperyans avèk remèd sik la. Donk Bondye te montre mwen sa e jan m te di nou l deja atravè yon galon ke m jwenn nan an vizyon ke nou jwenn kenèp la, jwenn yon pèsonaj e ki mete kenèp la anndan yon galon e men pwosesis la l koupe galon an la epi li kòmanse pa mete de grenn kenèp e konsa mwen jwenn galon an plen kenèp nan frijidè a. E la, mwen di, En, remèd sa, sa s on bon bagay. E se konsa mwen pran galon mwen, mwen egzekite pwosesis la. Ebyen, lè m te fè l pou la premyè fwa, madanm nan t ale kay doktè, li pa t jwenn vrèman yon rezilta definitif. Se te nan dezyèm fwa, ou sonje sa? Se nan dezyèm fwa. Donk, kounye a, lè m vin fè l nan dezyèm fwa a, mentnan, donk, lè l retounen kay doktè, epi doktè a di, A, madam, m pa konprann. Pote papye w ban mwen. Men, m pa konprann. W ap sonje, m ap sonje ke lè w vin di m sa, di, m pa konprann. Men, m konnen w te fè sik. Di m wi, men sa k pase? Di a, Jezi geri. Donk, se te tout sa, jodi a, sa fè m te di ke mwen menm fòk m mennen madanm nan vin la, non sèlman madanm mwen, donk pa rapò avèk eksperyans ke nou fè nan rès jou yo, nan ane sa a, nou wè te gen anpil moun ki te konn ap rele nou, de mwa de janvye, fevriye, e nou te la vrèman san souf, tout moun ap rele nou, pastè, nou poko jwenn kenèp la, e moun ki o Boston, moun ki Ozetazini yo di, nou poko jwenn kenèp, nou gen kote yo konn vann li, bon, moun ki Kanada yo menm di yo pa jwenn li menm ditou. Donk, kisa n ap fè pou ke nou kapab, e mentnan, pou n ta di envestisè yo kòmanse pa transpòte kenèp pou nou vè le Kanada, paske Kanada pa gen kenèp. Kanada pa gen kenèp. E kenèp, se yonn nan bagay ki sèvi pou kapab elimine sik. Lè m di tretman sik la, se pa jwèt non. Moun gon fyèv jodi a, w al kay doktè, aprè egzamen doktè ba w yon ti konprime, nan 3, 4 mwa ankò w ap gen fyèv. Men ou tande madam nan di nou la, diran 6 an, 5 an, paske timoun nan te gen 1 an, aprè 1 an, nou fè anviwon 1 an avèk sik lan. Mentnan, nan 5 an la, li pa al kay doktè. Nou la, dan 5 an, madanm nan pa al kay doktè, li manje sa l vle. Donk sa vle di ke nou te fè l 2 fwa. Sa vle di ke li enpòtan jodi a pou nou di moun yo, moun ki fè remèd sik lan avèk kenèp la fòk li repete l. Se pa sa cheri? Li ta dwe repete l 2 fwa paske nan premye fwa a nou pa t jwenn aksè total. Nou genyen yon lòt eksperyans. Pa egzanp, eksperyans ke nou fè avèk dam Provo a, Providential la. Dènyèman, ki sa l fè? Ou jwenn tou, gen moun yo ki rekonesan. Gen moun ki rekonesan. Ok? Gen moun ki rekonesan avèk ministè a. W ap wè ke otomatikman, otomatikman, kòmsi ou wè ke Bondye rezoud pwoblèm yo, yo rele nou back, Epi mentnan, yo di, ah, bon, kanmenm s on sans de gratifikasyon. On sans de remèsiman. Donk, byenke nou menm nou te toujou di yo, remèd la pa t pou yo, men kanmenm, le ministère est là. Donk, kounye a la mentnan, jodi a, kisa menm ou kapab pote kòm dènye konsèy pou piblik la? Sa m t ap pote pou dènye konsèy pou piblik lan, se fè remèd kenèp lan epi kontinye bwè l. Ok, ok, fè remèd kenèp la e kontinye bwè l. E kontinye bwè l. E mentnan, answit, mentnan, lè y ap fè l tou fòk yo rele nou. Wi sa, lè y ap fè li, lè n ap fè remèd la fòk nou rele nou bak. Donk gen anpil moun ki pa asire, gen moun ki doute de remèd la. Madanm pastè kisa w ka di moun yo paske gen anpil moun ki doute lè m di yo fòk yo rele m back eske bagay sa gen afè dout ladan l si m di w fò w rele m back. Non sa pa gen dout ladan l paske lè w di fò yo rele w back lan sa vle di pou ka ba moun nan plis esplikasyon plis esplikasyon pou l kapab fè remèd lan pi byen paske pafwa moun nan fè l li pa fè l byen epi l di l pa jwenn rezilta men remèd la mande fòk ou fè l byen. Exact, fò w swiv pwosesis yo. Paske men madanm. Premyèman lè w ap fè li, fò w koupe galon an. Vwala. Fò w koupe galon an, konsa jan galon an ye, aprè sa pou prepare remèd la ladan l pou kapab kite dlo a. Mentnan, se sa, se sa. Mèsi. Se wè vini w nan aswè a, kòman vini w nan aswè a li enpòtan. Donk nou enpòtan, men byeneme, se sa nou te pote pou ou. Pandan aswè a, nou te vle pou nou te kapab fè yon ti kout rekapitilasyon, epi ou menm ki tande, wè, ki wè videyo sa aswè a, sa se moun ki t ap mande nou yo, bon, m pa manyen fò, paske ou konnen kounye a la radyo se lè tèt bagay, moun ki t ap mande nou rekapitilasyon, konbyen moun ki geri, m panse ke se pa sèl linik moun madam Enik Nofanor Sadrac, se pa linik moun ki geri nan remèd kenèp la ok, donk nou genyen on sè nou ki ankò a Providencial la dènyè fwa ki te ekri, ki te voye pyano pou ministè la. Ya. Donk, nou genyen yon lòt sè tou ki Okay. Vwala. Ki rele nou, ki di li vrèman satisfè de medikaman an, li vrèman apresye travay ke n ap fè a, e li jwenn rezilta, li di li santi l tèlman anfòm, donk li, kòmsi li vin santi tout nè li yo di l manje, manje, manje. Hein, manje e pwisans, fòs ke l pa t genyen, donk li vin genyen. Nou gen yon lòt sè nou tou ki Boston, nou kwè ke nou te rive pèdi telefòn premye WhatsApp ke nou te genyen an, nou poko ka rekipere l, nimewo sa, donk nou mete yon lòt WhatsApp. Donk pa egzanp, si ou menm ou ta bezwen pou ta kapab kominike avèk pastè Sadrac o nivo medikaman, remèd sik la, ou menm w ap kapab rele nou nan 8 49 1 354 90 81. Donk, sa se nouvo WhatsApp la, w ap kapab rele nou ladan l. Ou menm ki ta renmen, e aprè, Bondye fè w gras, vwala, ou ta renmen ede ministè nou, ou ta renmen fè yon bagay pou ta di a bon, e bon, un remerciement pour le Seigneur, un remerciement à Dieu, donk, pastè, n ap beni ministè w. La, nou pa gen pwoblèm. Wè, nou pa gen pwoblèm. Men, medikaman ke Bondye bay, li bay li pou granmesi, nou menm tou, nou fè menm bagay la pou nou ba ou l pou granmesi. Men, gon travay pou fè. Travay n ap bezwen pou fè kanmenm, paske m te toujou di sa, lè gen yon moun ki ede w, vwala, ede w chèche yon chemen, ou menm ou gon travay pou fè. Travay n ap mande, yo ta mande moun yo fè, premyèman fòk yo ta ede nou pou yo pataje videyo sa, fè l rive jwenn avèk lòt moun. Pataje videyo sa pou lòt moun ki poko konnen. Abòne avèk chèn nan. Pou abòne avèk chèn nan. Pou moun yo kapab konnen remèd lan, pou yo kapab fè l, paske gen anpil moun k ap soufri avèk sik. Ki ta renmen jwenn solisyon. Ta renmen jwenn solisyon sa. Trè byen, trè byen. Ta renmen jwenn solisyon. Donk, m panse ke kanmenm, se yon fòm tou pou, yon fòm de remèsiman, paske gen anpil moun, m ta di se yon videyo, gen anpil moun k ap gade, ki jwenn medikaman, epi ki pa abòne. Fò w abòne. Gen anpil moun sèlman yo pran medikaman epi ale, yo pa menm bay li avèk ni yon lòt moun. Yo nèk pran li, epi yo di pastè mèsi, bon travay. Yo pa abòne. Fò yo abòne, bay a lòt moun paske gen moun k ap soufri k bezwen medikaman tou. Trè byen, trè byen madan pastè. Donk m panse ke kanmenm se t on plèzi pou te avèk nou aswè a. Espere ke w ap toujou pase nou vizit paske m panse n ap mete pwogram la. Fò kòmanse ka bay moun yo, kèk ti blag, kòmanse pale avèk medam yo pou nou, paske n gen anpil bagay ke n ta sipoze kòmanse fè. Donk radyo a li menm li kòmanse ap mande nou. Aswè a jan m wè w fre la, bon m santi nou ta fò n ta remarye ankò. Ay, se yon plezi. Donk mezanmi, jan m ta di telespektatè, se yon plezi pou nou paske nou konprann ke san Bondye nou menm nou pa ka viv. Ok. Donk jan w kapab gade nou la, nou pral genyen 19 an maryaj, nèspa? 19 an maryaj, nou gen 2 pitit fi, n'est-ce pas? Hein, le petit Chantal, le petit Minelda, donk m panse ke kanmenm gon atis deja k sou liy lan, yon lè n ap wè yo. Donk, se t on plezi, nou salye tout moun ankò avèk anpil chalè, avèk anpil chalè aswè a. Donk nou kontinye, nou pataje pou nou, pataje pou nou videyo a mezanmi, nou gen videyo deja ki fèt ki di men kijan pou nou konpare l. Pa bliye ke menm si nou wè grenn kenèp la se pa manje l, donk kanmenm m panse ke an nou bay moun yo on ti on ti bèt, on moun ki apèn ap rive yo mentnan, kapab ba yo on ti bèt, pase mete sa silteplè, epi. Yes. Yes. Ok. Mèsi. Yeah. Ok. Donk, nou konnen, donk, kenèp la, avan w mete l nan galon an, e kisa w fè? Wè? Ou blese l. Èske n wè? Nou blese l. Ou voye pou nou. Donk, jodi a, jodi a, ou menm ou kapab kòmanse ka ede moun. Nou wè la? Ou blese li. Ok. Ou blese l. Donk, m panse tout sa yo, yo enpòtan. Ou etire. Ok, men. Alò, s on prèv nou vle fè. Donk, paske kenèp la, li poko degrenpe. Fò n degrenpe l dabò e lave l. Donk, men ni. Ou blese l. Ou mete l nan galon. Epi konsa, de swit swit, men nou pa gen pou n pase remèd sa a nan bouch galon an. Li pa gen dwa pou l pase nan bouch galon an. Non, li pa gen dwa pou l pase nan bouch galon an. Sinon, ou koupe l, lè fini, ou mete kenèp la la. Lè l fini kounye a la mentnan, ou plen dlo. Ok, ou mete la. Èske nou la? Lè n fin pran dlo a, epi mentnan, n al mete l nan frizè a. Aprè 3 jou, l ap fè 3 jou nòmal. Aprè 3 jou mentnan, aprè 3 jou nan frijidè a, e w ap kòmanse pa bwè dlo sa a kòm linik likid ke w gen pou bwè. Linik likid ke w gen pou bwè. E mentnan, lè w fin bwè li, ok, lè w fin bwè dlo a, w ap repran grenn kenèp yo, w ap mete l yon kote pou l seche. Epi lè l fin seche, nou brile l. Epi pwosesis la fini. Pa bliye ke aprè 3 jou l ap fè nan frijidè a, ou gen pou bwè l pandan 7 jou. Premye dlo a fini, mete dlo, bwè. Sa dezyèm dlo w ap vin mete a, se pa ke w ap bezwen fè l pou l dire ankò non plis. Se kòmsi w ap lave kenèp la, kenèp la ap lave. Otan de fwa w ap lave kenèp la, epi gou dlo a ap chanje tou egalman. Ok? Donk kounye a la dènye dlo nan dènye setyèm jou a, donk se kòmsi ou pa gen anyen ankò. Aprè 15 jou, retounen kay doktè. Menm gou dlo a ou pran, se konsa tou sik ou te gen an fin lave. Afè dous la ou pa dous ankò. Bon, gade byen presyon, menm si w al jwenn lòt la nan kabann nan ou te dous, wè depi w fin fè 7 jou san w fin bwè dlo a, ou pa dous ankò. Jan ou pa dous ankò. Ou pa dous ankò. Ou pa dous ankò. Donk se sa, se tout sa nou te pote pou nou aswè a. Espere ke nou aswè a, m santi ke non sèlman moun ki malad yo, y ap resevwa videyo sa avèk plis kè kontan, avèk plis jwa, e nou kòmanse mete gete nan nou menm pou maladi sa yo, o non de Jezi Kri de Nazarèt, ke nou pa gen maladi ankò. Amèn. Nou pa gen maladi ankò. Donk se tout sa nou te pote pou nou aswè a, se t on plezi, e n espere ke a la pwochèn nou va ankò rankontre on lòt ankò. Donk tout moun mentnan ki bwè medikaman e ki geri, mwen swete ke nou rele nou pou nou di nou kòman nou ye. Pou n di kòman eta sante a. Pa gen moun ki vin pè. Pinga nou pè. M konnen gen moun ki pran medikaman, yo geri, yo tou mawon, jis pou yo pa rele m. Men se pa sa ki enpòtan pou mwen. Di m eta sante a, kòman l ye. Se sa enteresan pou mwen. Di m eta sante a kòman l ye. Paske Bondye voye m pou m ede nou. Hein, Bondye voye m pou m ede moun. Se pa ke, bon, si w te voye beni m, amèn. A wè, m ta kontan pou mwen. Si w te voye l. Men w pa voye beni m, men ou rele m kanmenm, ou di m sèvitè mwen byen. Lesansyèl enterè pou mwen se ke ou dwe byen. Se sa m ta swete pou tout manm radyo a. E mentnan, e m ta konprann ke yo an bòn sante. C'est un plaisir, c'est un plaisir, mes chers. Mouah. Bye. Wè, bye bye, bye bye, bye bye tout moun, bye bye. Et à la prochaine. À la prochaine. Nou pa bliye sa. Gon bagay mwen bliye pou mwen pa di nou e ki trè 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 enpòtan. Nou pa bliye ke lane dènyè, tout moun t ap rele mwen lannwit tankou lajounen, kilè ta gen kenèp, kilè pap gen kenèp. Men nou nan dènye mwa la, kote ke mwa septanm e mwa doktòb, se dènye mwa kenèp. Ok! On moun pou jwenn on ti kenèp apati de mwa novanm li pa fasil. Donk, li enpòtan kounye a la ou menm ki soufri maladi sik, en, pou pwofite chèche kenèp ou mete la. Chèche galon ou mete la. Epi mentnan, epi kòmanse pa antre an egzekisyon. Pataje videyo sa avèk tout moun. Pataje, pataje ak kantite moun ke w ka pataje. Donk, de fason aske pou ke tout moun ki potko wè videyo sa kapab wè videyo sa. Mezanmi, se pa ti 50 000 moun, se pa ti 200 000 moun ki genyen pwoblèm maladi sik ak kolestewòl, mes bien-aimés. Donk mwen panse ke si mwen avè w nou distribye l, nou pataje l, e answit abòne w. Poukisa? Paske a chak fwa nou voye yon nouvèl videyo, ou ka jwenn li. Paske videyo sa jodi a la, e san nul doute, se anviwon 2000 a kèlke moun ki ap kontre l dan limedya. Alò ke si w te gentan abòne w avèk kanal sa a tou, ou t ap jwenn li o menm enstan ke nou pibliye l la. Se sa abònman fè. Lè w abòne w, lè w abòne w a kanal la, non sèlman ou ede nou fè travay la, ou ede nou preche levanjil, ou ede nou pou enfòmasyon yo rive pli lwen avèk mwens tan. Donk, pa neglije pataje videyo sa, ou menm ki te deja bay, ki te abòne deja, bay yon like a videyo a, ankouraje travay la. Hein, ankouraje travay la konsa nap avanse fanmiy Tele Mèt Fe ap grandi ale pli lwen epi ou menm tou wap benefisye lòt bagay otravè kanal la ke Bondye li menm li sèvi ak nou pou nou.